Bonswa tout moun. Mwen tande avèk anpil atansyon deklarasyon e chaje dafè ameriken an ki di ke se nan eleksyon pou yo chanje Ariel Henry. Konbyen tan anbasadè a oubyen chaje dafè la vle pou Ariel Henry fè ankò o pouvwa a? On dirè ke anbasadè a oubyen chaje dafè la pa konn lalwa ayisyèn. Byen ke m konnen tout diplomat ta sipoze konn sa lalwa di nan peyi ke l ap sèvi a. Prèske 3 zan. Donk li pa ase? Konbyen tan l te kab fè? Se pa 4 mwa? Epi anbasadè, avèk ki kalite moral w ap vin ban n leson kisa nou menm kòm pèp souvren nou ka fè nan peyi n oubyen n pa ka fè nan peyi n? Mwen konprann ke Ayiti gen depandans li. Nou konn ap bay ti èd. Men m ap raple nou ke si jodi a n ap mande èd ann Ayiti, se paske yè ankò nou menm k ap vin bay leson la, k ap vin fè moral la, nou menm nou te foure n nan yon twou. Swa nan trete n tankou bèt, kòm esklav, swa nan vòlè tout sa n gen nan sousòl nou, ouswa nan vòlè rezèv lò nou le 17 desanm 1914 pou n al nan peyi nou. Donk silvouplè, de gras, sispann ban n leson demokrasi paske w pa demokrat. Mwen sezi wè ke on peyi k ap fè tout jefò sa a, tout sakrifis sa a, paske pa aksepte prensip ke Larisi kab anvayi Ikrèn e vyole yon seri de prensip pou jodi a la pou pwòp reprezantan yo ann Ayiti ap dikte on eta souvren sa l kab fè ak sa l pa kab fè. Pèp ayisyen, pa pran presyon nan men okenn anbasadè okenn peyi. Nou se yon pèp souvren. Nou gen yon bèl istwa. Bagay yo pa twò wòz jodi a. Jisteman paske nou toujou kite y ap dikte nou e deside kisa n kab fè kòm pèp. Nou tout vle lapè. Nou tout vle yon pi bon Ayiti. Nou tout ta renmen wè peyi a ap viv, moun ap mache, timoun k ap kontan nan vi yo, moun k ap manje. Nou tout. Men fòs fè nwa yo, ki gen nan tèt yo Ariel Henry, avèk tout bakòp entènasyonal yo, tout anbasad e peyi k di se zanmi Ayiti yo, refize ke Ayiti jwenn wout li. E panse ke yo kab fòse pou pèp la aksepte e kontinye avèk yon tranzisyon k pa vle fini. Ou sinon, pou yo mete yon lòt gouvènman popetwèl, menm ti visye, menm ti vòlè, menm ti restavèk yo, pou vin dirije e pran desten Ayiti ankò yon fwa pou yo lage n nan yon twou. Semèn sa a m ap di nou, fò n kenbe rèd, fòk revolisyon an kontinye. E fòk nou pa janm kanpe jiskaske n jwenn Ayiti e moun ki kab gouvène e mennen Ayiti kote pou n mennen l yo. Nou pa bliye tout sa k rive nou. Nou pa bliye kote nou sòti. Nou vle chanjman. Pèp ayisyen, polis nasyonal, ou menm ki polisye, pran konsyans. Jodi a se ou menm sèlman k kanpe ant pèp la ak Ariel Henry. Jodi a se ou menm sèlman k kanpe ant chanjman Ayiti avèk Ayiti k nan twou a. Kisa w vle pou listwa sonje de ou? De mèsenè? De delenkan? De vagabon k te kanpe pou defann on gouvèneman ilejitim, ilegal, kont volonte on pèp ki montre e k demontre l plis ke tout tan ke l vle chanjman? Mwen konnen tout enstitisyon gen delenkan ladan l. Tout, polis la tou gen delenkan. Men yo pa anpil. Se poutèt sa m ap mande nou menm polisye serye yo, apati de lendi ret lakay nou. Pa travay e pa pran lòd ilegal. Si nou fè l, n ap bay Ayiti yon chans. Si nou fè l, n ap evite ke pèp nou vin batay avè nou, ke pèp nou vin kanpe anfas nou, n ap evite ke nou menm nèg serye, fanm serye, nou oblije tire sou pèp nou. Paske dè lendi, mwen mande pèp la pou nou pran lari a. Men sèt fwa si, avèk fòs e detèminasyon, plis ke jamè, pou nou montre blan an, Ariel Henry ak tout mèt li yo, ke nou deside mete l atè tout bon. Ke 7 fevriye a p ap pran l, li p ap depase 7 fevriye a. E se sèl konsa, avèk yon demach konsa, ke n ap kab chanje sitiyasyon an. Mwen te toujou di l, mwen pa yon mesi. M pa gen yon bagèt majik pou m fè mirak. Men avèk pèp la, bakòp pèp la, wi, nou kab fè mirak. Dè lendi, ann montre l ke nou vle mirak la. E n ap fòse l, n ap fè l. Pèp ayisyen, desten n se nan men n sèlman li ye. Si yo t ap ede n, yo t ap ede n deja. Yo pa renmen n. Nou pou kont nou. Donk, ann pran desten nou. Ke se swa nan dyaspora a, ke se swa Ayisyen k ann Ayiti, ann met tèt nou ansanm. Ann avanse. Ann fè lemonn konnen ke Ayiti vle. monte sou lòt ray. E anbasad yo, silvouplè, sispann, de gras. Nou pa gen okenn kalite moral pou n ap vin fè lamoral isit an Ayiti. Aprè tout sa n fè nan listwa. Fòk nou ta mete ajenou pou mande pèp ayisyen padon, olye n ap vin fè awogans e vin di yon pèp kisa l kab fè, kisa l kab deside pou l chanje sitiyasyon l. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Viv Ayiti, viv revolisyon an. Mèsi.